Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Boule kay, koupe tèt. Wanna know what's a threat? Holy Spirit, feel the let. 1ye janvye pa t anyen. We gon do it all and more again. This was all the Father's perfect plan. Rather follow God than follow man. Who gon' make it to the end? Servants who's been called his friend. I've been talking about purpose. Worthless is the servant whose talent was never worth. But the one who said he Èske sa pa nan pou Ayisyen? Ban mwen Deuteronomy 28 verse 68. Deuteronomy chapter 28, verse 68. Bring it out. And the Lord shall bring thee unto Egypt again. E sa, Bondye ap mete nou anba Ejip ankò. Lè w li Ejip, ban m Egzòd 20. Exodus 20 verse 2. Right? Pou nou gade sa Ejip vle di nan Bib la. Tande, se sa, Bondye ap mennen nou anba Ejip ankò. Men gade sa Ejip vle di lè w li Bib la. Sa l ap mennen Izrayèl anba Ejip ankò, not me, not nation. Hold on, m ap di w, n ap wè, n ap wè, n ap wè. Exodus chapter 20, verse 2. Bring it out. I am the Lord thy God, which have brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. Out of the what? Out of the house of bondage. Yo se moun ki te tou anba esklavaj. Kounye a, lè w wè Ejip, nan Bib la, e tou esklavaj. Let's go back to 68. Verse 68. And the Lord shall bring thee into Egypt again. Yo sa, Bondye ap mennen nou esklav ankò. Ou konnen story de Moses, se pa vre? Moses te nan esklav anba Ejipsyen yo. But dezyèm fwa, li di, m ap mennen nou nan esklav ankò. Go ahead. Come. With, again, with ships. With what? With ships. Kòman Ayisyen te desann Ayiti? Nan esklavaj Ayiti. Kòman te desann Ayiti? Te gen yon komès triyangilè ant Afrik, Lafrans, and Haiti. Yo, Afrika pran pwovizyon nan men Lafrans, Lafrans pran moun an Afrik, An Afrik. L al kantone lòt bò a. Kòman te desann Ayiti? Pa ki sa? Pa avyon? Nan yon bato ki te rele Negriye, Negriye. Nan yon bato. Yeah. Ki sa Bib la di kounye a? Li di, mete w ankò anba esklav, fwa sa pa, read that again, by what? Come. But Mosa, li gen diferans ant esklavaj Afriken yo and esklavaj moun Izrayèl yo. Oh, yo te nan esklavaj? Moun Izrayèl yo te nan esklavaj? Izrayèl te nan esklavaj an Ejip. Yo te nan esklavaj nan Ejip. Yeah. Epi Bondye di konsa. Ayisyen, moun sa yo pa t poko rele Ayisyen. Afriken vin an esklavaj nan ti bout tè sa ki rele Ayiti k ap goumen kounye a. Bon, tande, Bondye di konsa, m ap mete w ankò nan esklavaj. I know he's speaking about with Israel people, not Haitian people. Ann nou gade pou nou, ann nou fini, n ap wè. Go ahead. And the Lord shall bring thee into Egypt, unto bondage again with ships. With ships. Ayisyen te desann nan bato pa bato. Sonje byen. Go ahead. By the way whereof I spake unto thee, thou shalt see it no more again. Li di ou p ap janm wè kote w soti a ankò. Èske Ayisyen janm ale anba bato, janm ale an Afrik ankò? Èske Ayisyen? Give me a second. Give me one second. Go ahead. M ap rele w, paske m ap pale avèk yon pe moun la. M ap rele w. M ap rele w back. Èske Ayiti janm retounen bak kote yo te ye a? Ayisyen. Li di w sa, Bib la di w p ap janm wè kote w soti a ankò. Èske Izrayèl, yo k ap rele tèt yo Izrayèl yo, èske yo kote yo te dwe ye kounye a la? Izrayèl? Wi. I don't know. Yo Izrayèl kounye a la. Kòman fè se yo menm, but Bondye di konsa ou p ap janm retounen kote w te ye a. Kòman fè Izrayèl lòt bò a kounye a la? Kòman fè, ou kwè se yo ki vrèman jwif la? Oh, m panse se yo ki vrè jwif. Ou kwè se vrè? Mwen m pa jwif. Ban mwen, ann nou gade trè byen pou wè si pa jwif. La, men pou sa nou la. Ann nou gade, let me get Revelation 2 verse 9. Right? Ann nou gade trè byen ki moun ki vrèman jwif la. Paske moun k ap rele tèt yo jwif, yo jwif, yo sesi, yo sela. But, Bondye di sa, jwif yo te gen pou yo te nan esklavaj. Èske moun sa yo janm nan esklavaj? Jwif yo? Wi. Èske yo te janm nan esklavaj? Let me get Job 30, verse 30. Okay. Go ahead. Revelation chapter 2 and verse 9. Bring it out. I know thy works and tribulation. Li di, m konnen travay, m konnen jan w anba pinisyon kounye a la. Go ahead. And poverty. Li konnen jan ou pa gen manje, ou anba pwoblèm. Go ahead. But thou art rich. Bondye di konsa ou gran nèg kounye a la. Poukisa ou gran nèg? Li? And I know the blasphemy of them. E tout sa, m konnen manti moun sa yo kounye a la. Go ahead. Of them which say they are Jews. Li konnen jan moun sa pale tèt yo Jwif kounye a la. Li. And are not. And are what? And are not. And are what? And are not. Yo pa Jwif. Go ahead. But are the synagogue of Satan. Se kay moun Satan moun sa yo ye. Bib la di se yo pa Jwif vre. Ki moun k ap rele tèt yo Jwif sou latè a? E pa nèg blanch yo? Yeah, Izrayelit yo. But Bib la di konsa, Bib la di yo pa Jwif vre. But se moun Satan yo ye. So, ki moun ki Jwif la? I don't know. E sa menm. E se kesyon sa, nou pa t janm panse de sa menm. Paske lè Bib la la pou yon bon tan, but pa t janm gen moun ki te ka montre nou sa Bib la vle di. But Bondye di konsa, m ap voye pwofèt mwen back sou latè ankò pou montre nou kijan ou ta dwe aprann Bib la. Ou konprann? Pou aprann konnen Bib la. Wè, ou se. Conanius. Come, let me 30 and 30, Bible say. Job chapter 30, verse 30. Bring it out. My skin is noir. One more time. Oh, go ahead. Go ahead. Sorry. Job chapter 30, verse 30. Bring it out. My skin is black. Li di sa, po kò mwen nwa. Se Jwif yo, wi, li di sa, po kò mwen nwa. Go ahead. My skin is noir upon me. Nan tout kò mwen se kò nwa mwen genyen. But moun sa yo pa moun blanch yo ye. Kòman fè nan Bib la, li di sa, Jwif yo, tout kò a yo se moun nwa yo ye. Sa vle di, pa moun ki vrèman Jwif la vre. Se ki moun ki vrèman Jwif la? Paske bon, li te di konsa te gen yon bagay ki t ap pase pèp la, pèp li menm lan. Li te di ou t ap nan esklavaj ankò. Ou t ap nan tout sa ki pa bon, ou t ap sèvi lòt zidòl. Right? Se pa vre? So, kounye a la, èske w ap gade byen kounye a la, avan m montre kote m dwe moutre w la, wi, w ap gade Ayisyen. Èske Ayisyen ap sèvi Bondye? Wi, non. Y ap sèvi Bondye? Because an pèp sa, li divize an plizyè gwoup. Yo ki sa? Li divize an plizyè gwoup. Gen yon gwoup k ap sèvi Bondye, gen yon gwoup k ap sèvi zidòl, yo rele yo vodouyizan. Ok, e And moun k ap sèvi Bondye, yo rele yo kretyen. Yo rele yo kretyen? Yeah. Ou kwè sa? Èske kretyen, ok, èske kretyen. Paske mwen ne nan yon fanmi kretyèn. M konnen sa k rele vodou, m konnen sa k rele krisyanis. Ok. Les partisans de Bon, kesyon, mwen, m byen kontan sa. M byen kontan sa. Lè Bondye t ap pale avè Moyiz la, lè Moyiz te moute nan mòn Sinayi a, sa li te ba Moyiz? Kisa l te ba li? M ap sonje li te bay pawòl sou yon wòch konsa. Kisa li te bay? Yon pawòl. You got that with the hand? No, yeah, no, I'm gonna do that after that. Yeah, come. Li te ekri lwa. Li te kisa? Li di sa ankò? Li te ekri lwa. Li te ekri lwa. Yeah. Èske ou te wè kretyen ladan? M pa t wè kretyen ladan paske lè sa se te Ansyen Testaman. Ansyen Testaman. Kretyen, Kris la pa t poko vini. Li pa t ko vini. Non, pa t poko gen Nouvo Testaman. Pa t gen nou, so ou panse lalwa pa la toujou? Lalwa toujou la. Li toujou la. Paske Jezikri di li pa vin Li pa aboli lalwa. Li vin akonpli. Li vin akonpli. Se ke gon seri ridikilite ki te gen nan lalwa. Paske nou te lan tout sa ki pa bon, n ap sèvi vye zidòl. Jezi vin montre w kijan pou kenbe lalwa. Sa vle di sa. Ann retounen bak lan kesyon m mande w la wi. Lè Moyiz te ann mòn Sinayi a, kisa ki te desann avè li? Kisa ki te desann avè li? Kisa Moyiz te desann avè li? Li te desann avèk lalwa pou pèp la. Two plates of law. Yeah, Two rocks. Yeah. Paske yo te ekri lwa ba li. Yo te ekri lalwa, ann wè. Bon, nou pa t wè relijyon. Kretyen pa relijyon sa ye? Kretyen, m pa konnen pou tout moun, but mwen m pa kwè nan relijyon. Nou pa kwè nan relijyon. Bondye w kretyen, e pa relijyon sa ye? Wi, se yon relijyon. Relijyon. Ou menm, ou pa nan relijyon? Non. Nou pa nan relijyon. Nou fè menm sa Bondye te di nou te fè a. Ban m li la, go ahead. I think it's 30 verse. Two tables? Yeah, two tables of stones, yeah. So de kisa w ap pale? De lalwa. De lalwa. Paske lè Moyiz te lan mòn Sinayi a, Bondye te di desann avè de wòch ki gen lalwa pou kenbe. Se te di sa, pale avè pèp Izrayèl la, montre pèp Izrayèl la pou yo kenbe lalwa. Li pa di kenbe, li pa di pou yo kenbe relijyon. Li pa di se kretyen, li pa di se katolik, li pa di se voudou, li pa di yonn nan sa yo. Li pa t ba w relijyon, li ba w. So, ou pale d'une façon universelle, moun viv. Pèp Izrayèl la dirèkteman pou kenbe lalwa li menm lan. Bon, li te pale avèk pèp Izrayèl. Yes. Pa mwen menm avè w. Wi, se ki pèp Izrayèl la kounye a la? M pa konnen. An nou gade pou nou wè si, si, si. Mwen konnen pèp Izrayèl, se moun k ap viv, moun k ap viv an Izrayèl yo. Izrayelit yo. Sa yo ki ne an Izrayèl. Exodus, Exode, chapitre 24, verse 12. Bring it out. And the Lord said unto Moses, Come up to me into the mount, and be there, and I will give thee tables of stone and a law. And a what? And a law. So, m ap ba w de tab stones, wòch, avè lalwa. Uh-huh, go. And commandment, which I have written, that thou mayest teach them. Teach who? Teach them. Montre yo kounye a la. Kounye a ban m Deuteronomy 1 verse 1. Right? An nou gade trè byen. Pou nou gade trè byen. Nou p ap ka pran anpil tan. Nou prèske, nou prèske fini. Nou petèt ka mete yon lòt apwentman. Nou prèske fini, monchè. M gen lòt bagay, m ap pral achte yon manje, m gen lòt bagay m pral fè. Nou prèske fini, trust me. Paske mwen gen bezwen montre w nan lalwa a. Fè pi rapid. Moses. It's like that. Deuteronomy chapter 1 and verse 1. Bring it out. Yo. These be the words which Moses spake unto all Israel on this side Jordan in the wilderness, Right. in the plain over against the Red Sea. Ou tande? Avèk ki moun Moyiz t ap pale avèk tout Izrayèl yo kounye a. Let me get 28 and 1. Right? Avèk tout pèp Izrayèl yo t ap pale, tande byen. Deuteronomy 28, verse 1. Bring it out. And it shall come to pass. Men sa k ap pase kounye a la, li. If thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God. Si w tande pawòl de Bondye kounye a la, go ahead. To observe and to do all his commandments. Pou swiv kòmandman li yo, li. Which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. Li di sa, si w kenbe lalwa mwen menm yo kounye a la, Bondye ap mete w pi wo pase tout nasyon ki sou latè. Ou tande sèl byen? N ap gade trè byen. Èske swadizan nou menm pèp ayisyen nou pi wo pase sou nasyon sou latè? Èske nou pi wo? Non, non, alò, nan ki sans? Nan ki sans? De enfòmasyon, de lajan, de kenenpòt fondasyon nèt. Men se yon pèp pòv. On pèp ki sa ye? On pèp pòv. Li, go ahead, Kat, keep going. It says, and all these blessings shall come on thee and overtake thee. Li di tout benediksyon sa ap tonbe sou ou menm. Go ahead. If thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Si w kenbe pawòl Bondye yo. Ale. Blessed shalt thou be in the city, and blessed shalt thou be in the field. Menm nan site ou, menm tout kote ou mache, tout sa se benediksyon ki tape. Ou konnen nou pa beni kounye a la Ayiti. Nou nan soufrans kounye a la, pa vre? Yeah. Let me get 15, Bible shot. Verse 15. But it shall come to pass, if thou wilt not hearken unto the voice of the Lord thy God, to observe to do it, to do all his commandments Go ahead. and his statutes, Right. which I command thee this day, that all these curses, All this malediksyon yo, all these curses Go ahead. shall come upon thee. Tout malediksyon sa ap monte sou, si w pa kenbe lalwa Bondye a. Nou pa anba malediksyon kounye a la, Ayisyen. E pa vre? Èske, tande byen sa, men gwo kesyon m mande w. Èske moun yo k ap rele tèt a yo jwif la anba malediksyon kounye a la? Ah, non, m pa konnen. Yo pa anba malediksyon kounye a la? M jis wè moun ap pase mizè, m pa konnen. Y ap pase, but Bib la di sa, se jwif, se vrèman jwif yo k ap pase mizè kounye a la. Paske jwif yo pa t kenbe lalwa Bondye a. Se, w ap gade, kiyès ki jwif la? Se nou menm pèp nwa ki jwif la. Se nou menm swadizan pèp ayisyen. Lè w ap li la kounye a la, w ap wè tèt ou, w ap wè Riben, w ap wè Simeon, w ap wè Levi, w ap wè Jida, w ap wè Isika, w ap wè tout Èch, w ap wè tout. Right? Lè w ap gade byen. Nou menm swadizan pèp ayisyen an, Bondye pa t rele nou ayisyen, men ki non Bondye te rele nou? Levi. Levi. Se vrèman non. Kote nou jwenn non ayisyen an? Non ayisyen nan Bib la? Ou pa t janm gen non ayisyen. E kote ayisyen jwenn non ayisyen sa? Ayisyen. Anba esklavaj la, yo te kreye non sa yo. Nan esklavaj yo. Oh, se yon non esklavaj? On non bèy sa yo. Paske sa ayisyen vle di, sa Ayiti vle di, moun mòn. Yeah. Nou pa mòn. Nou pa moun mòn. Se moun pitit Bondye nou ye. Nou pa mòn. Bèy sa yo anba esklavaj, lè yo te vin tounen anba esklavaj, moun sa yo vin ban nou non sa. Yo rele nou Ayiti. Ayisyen. Sa se vye non sa yo ye. Paske Bib la te di yo t ap rele nou vye non sa. Let me get 36. Men ki vrè non, ki vrè non nou? Vrèman nou se Levi. Ayisyen, vrèman nou se nan tribi Levi, nou soti nan pèp Izrayèl la. Se nou menm ki vrèman pèp Izrayèl la. Moun sa yo k ap rele tèt a yo Izrayèl la, m di w byen man, e pa Izrayèl. Se moun Satan, moun sa yo ye. Se yo menm ki te mennen nou nan esklavaj. E kòman n ap fè repran vrè non nou? Kòman n ap kisa? Kòman n ap fè genyen vrè non nou, pou n etire non ayisyen nan nou? Kijan n ap retire non ayisyen an? Kenbe kòmandman li yo. Let me get Deuteronomy 10 and 12. I'm sorry. Right? E yon bagay Bondye di w, si w bezwen tounen vin jwenn, apre gen yon tan, so let me get First Kings 8 verse 47. Ann nou gade trè byen. Men sa Bondye di nan dènye finisman tè a, lè tè a, paske n ap gade trè byen nan finisman latè a. Right? Let me get Captain Nicole first. Go ahead. Book of 1 Kings, chapter 8, verse 47. Bring it out. And it reads, Yet if they shall bethink themselves, Uh-huh. If they what? Shall bethink themselves. Kote nou ye kounye a, si nou panse trè byen kounye a la, go ahead. In the land whither they were carried captive. Kote yo te mennen nou nan anba esklav la. E pa esklav nou te ye nan Ayiti? Se si nou panse kounye a la, go ahead. And repent. Nou kisa? And repent. Nou repanti kounye a la. Go ahead. And make supplication unto thee in the land of them that carried them captive. Nan tè a kote yo te mennen nou nan anba esklav la kounye a, si nou repanti kounye a la, nou vin kenbe lalwa Bondye yo, go ahead. Come. Saying, We have sinned. Li di sa, oh mezanmi, m anba peche, Senyè, m mande w padon kounye a la, Senyè, go ahead. And have done perversely. M fè ou mal, Senyè. M pa lan bagay konsa ankò, go ahead. We have committed wickedness. M fè tout sa ki mal ki sou latè a, go. And so return unto thee. M ap retounen vin jwenn ou kounye a, papa mwen an. Go ahead. And return unto thee with all their heart. Avèk tout kè ou kounye a w ap retounen vin jwenn papa ou menm lan, go ahead. And with all their soul in the land of their enemies. E nan tè ènmi nou ye kounye a la, go ahead. In the land of their enemies, which led them away captive. And 4 and 6, like. And pray unto thee. W ap priye, w ap priye nan pye Bondye kounye a la, go ahead. Pray unto thee toward their land. Toward who land? Toward their land. Toward our land. Vrèman kote nou soti a, Izrayèl nou soti. Se nou menm ki vrèman Izrayèl. Yo te mete nou deyò. Moun blanch yo te lan tè nou an Izrayèl. Yo kouri dèyè nou antre nan Afrik. Nan 70 AD, yo kouri dèyè nou an Afrik, nou vin nan Afrik. Right? So, w ap gade premye kalandè, an premye map lan. W ap wè yon tè ki make Juda's land. Judah's land. Se la nou te ye. Nou pa menm moun a vrè Afriken yo. Konnen sa? Nou menm se nou menm ki vrèman Izrayèl la. Se nou ki vrèman Jwif la. Moun Afriken yo se Afriken yo ye. Se Ejipsyen yo ye. Yo soti lan Ham. Nou soti lan Shem. Nan Kam nou soti. Nou pa soti nan Ham. Ou konprann? Yo pa menm moun avè nou menm. M ap montre w dirèkteman. Long story. Bon, ban nou mete yon lòt apwentman. Mete yon lòt apwentman. M pa vle pèdi. Ban m ba dènye, ban m ba dènye mo a pou m ka ale. Yon lòt lè w a jwenn m ankò. Bon, nou di nou pa relijyon, se kisa nou ye? Nou menm? Yeah. Nou Izrayèl. Izrayelit. Yeah. Se Izrayelit, nou pa Izrayelit. Ki Bib sa ye? Menm Bib la ki lakay ou an. La Sainte Bible? Wi, la Sainte Bible lan. Se menm Bib la. Men fè m gen chanèl mwen, nou gen chanèl, nou sot fè sèvis jodi a. M ap jwenn tout enfòmasyon la. Li pa lan sa. Sa se an anglè a sa ye. Ok. Ok? M panse yon lòt jou nou ka rankontre ankò. M ap ba w, ou gen telefòn avè ou? Wè li? Yeah, telefòn. Bon. Baruch chapter 4, verse 6. Bring it out. Ye were sold to the nation. Yo te vann nou nan yon nasyon. Not for your destruction. E pa pou te eklate ou menm. Ale, go. But because ye moved God, Bondye, to wrath. Ou paske ou te fè Bondye fache kounye a la. Sa k fè ou te fè Bondye fache? Ou te vin ap swiv lòt zidòl, ou t ap sèvi nou menm, e pè granpapa nou, zansèt nou yo, yo te kòmanse ap viv jan yo pa dwe viv la. Se pou sa nou vin anba moun mechan, kounye a vin mete nou nan esklav, paske nou pa t kenbe lalwa Bondye a. Èske nou still nan esklavaj? Nou nan esklavaj toujou. Pou jis kounye a nou nan esklavaj. Kiyès ki kolon? Èske rad ou ki sou la, kote ou jwenn rad sa? Sa? Mwen achte l nan shop. Nan men ki moun ou achte l? Nan men moun. Nan men ki moun? Moun yo ki te mete w nan esklav la. So? So, sa vle di ou pa anba esklavaj toujou. Èske ou peye kay bil ou? Èske ou peye bil kay? Wi. Poukisa? Poukisa? Ou anba esklavaj. Bon, men tout moun anba esklavaj, tout Nou anba esklavaj toujou. Pèp Bondye a toujou anba esklavaj. So nou pa sipoze peye bil? Ou dwe sipoze peye bil, but ou pa, e ou menm ki ta dwe gouvène tè a. Wi, petèt, bon, m pa. Se sa menm. N a pale lòt lè, n a pale lòt lè. Ou ta dwe. Ban m telefòn nan. yon lòt lè, nou pral yon lòt lè. Paske m gen yon lòt kote m prale. Ah, go ahead. Yeah.